Genlè l pa wè vre. M pa wè w non. Tounen desann tou dwa kote w te sòti a menm. Pou m met yon bagay nan men w. Bò isi, bò isi. Vire w, non, non, sou mwen, sou mwen, sou mwen. Ou pa wè, ou pa ka vin pran sa. Non, tounen bò isi, men. Oh. Mwen pa wè w menm. M pa wè, monchè. Kòman, ah, monchè, desann tou dwa, men nan liy nan tou dwa. Non, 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 tounen, tounen, vire bò isi, vire. Bò isi, bò isi. Ou pa ban m yon bagay, vin, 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 bagay la nan jago, monchè. Non, bò isi, monchè, desann tou dwa, men. Ah. Ok. Vini, vini, vini. Vini, jwenn mwen la. Desann, desann, dwèt, desann, dwèt. Dwèt, dwèt, dwèt. Yo la se hold on, men hold on, m ap kache. Mwen desann dwèt, tonton, mwen desann dwèt. M pa wè w non. Mwen ret la. M pa wè w. Mwen desann, desann toujou. Bò isi. Wi. M t ap touye w jodi a, vòlò. Jenn gason m ye, m pa travay, mwen m ap met may mwen pou m viv. M fè yon fason pou m viv. Vòlò a soti pou l vin vòlè. Ban m fout antre lakay mwen. Se sa y ap di w la wi. Lè yo di moun ak cheve pa bon moun nan. De moun ak cheve k met nan prim. Gon lòt vòlè k pa met nan prim. Vòlò sa depi l kwaze m se vòlè l bezwen vòlè. Men, m avèk li. Tonnè grennen m m ap touye l. M ap pare pou li. Kèt menn, gad kijan m ta fin wè mawozo menn. Nèg la di li renmen mwen, m mande l, m annik mande l lajan, li ban m 20 mil pèso. Kounya la 20 mil se pa pèso sa m pral bwè li, m pral manje l lakay mwen avèk pitit mwen, bagay sa yo. Mèsi Bondye pou sa ou ban mwen. Se Waw Tout kèm tout manke rete wi se Avè granmoun sa manke touyem jodi a swa mesye tout fòk li pa pran avèm mesye granmoun nan manke koupe de pyem mesye waw menn epi granmoun nan pran pòz li pa wè mesye poutan granmoun nan byen wè wi menn ou pa bezwen okipel map bon sou li kanmenm map bon sou li kanmenm semèn sa e dènye jou poum bon sou li ou pa bezwen okipel map vin apa. Gade, bon, fanm sa yo mesye se deklarasyon yo ye men manzè pa mal non men manzè jwenn mwen la al bon sou mwen mesye. Bon m tap pran bò rasta m resi jwenn yon rasta k depase. Bon m gen bon randevou ak Pepe la, antoulèka Pepe gason l ye m blo l. Paske fanm sa papa jan m wè l fre la frè m. Si se pa yon fo nimewo l ban mwen m ap rive sou li kanmenm. Sa pa fè erè menm menm menm. Ti grenn sa anfòm twòp papa. Antoulèka m blo Pepe. Avan m al kay misye fò m rele l wi men. Paske misye fòkè anpil men. Waw men. Frè Jan blo m men. Konpayi a di m telefòn nan fèmen men. Waw gade sa frè Jan fè m mesye. Sou frè Jan m gen tout espwa m men. Menm apèl mwen misye pa pran men. Waw men. Ah monchè m pa janm prè a pou frè Jan antouka kòman frè Jan raz mesye nèg la banm tout espwa menm se mennaj mwen met dlo espageti nan dife menn pou m achte yon grenn espageti m mal bouyi menm se 100 lwil menn nèg la menm apèl mwen l pa pran menn. M konn sa map fè banm ap esplike ti patnè sa e pwoblèm mwen tou jèn se jèn tou jèn pa menm pa tèt misye ta tande kri kèm paske pèsòn yon misye ka grangou tou jèn menm si yon 1000 pèso l ta ban mwen m ta achte yon espageti menn. Tèt chaje, antoulèka banm rive bò lakay misye a anvan paske m rele l m pa jwenn li. Sa vle di la li ka lakay li a swa lap benyen oubyen l ka fè yon lòt bagay. Banm rive bò lakay misye anvan. Tèt chaje mesye, depi avanwè m gon randevou avèk frè Jan, li te di m tcheke l, m pa tcheke misye la m pa konn sa k ap tonbe non, m pa konn konbyen kòb l ap lage sou mwen non. Li te di l ap jere m, m pa konn si l ap ban m yon dilouka oubyen si l ap ban m yon 20 louka, paske la nèg pa sou anyen k serye la menm nan moman papa. Baz! Oh! Gen la menm. Anfòm wi sòlda yo m sakrifye men kon aktivite pou ou menm. Konnen nèg la, nou poze may, men sa nou fè? Ah, ou konnen, men, nèg poze, men, se yon ti enfòmasyon m t ap mande w, wi, men, m pa konn si sa ap deranje w, men. Pa la menm, se bon. Se yon patnè, men, e mwen te gen randevou avè l, misye rele Frè Jan, men, se misye m vin bay baz la, men sa e lakou misye a, paske m te konn vini jwenn ak misye akòz kowona, men, nèg pa ka sot nan lari, men, nou konnen gwo akòz karantèn, men, nou pa ka pran lari a san bezwen. M te gen randevou ak misye, randevou a te enpòtan anpil, bon m te nesesite misye anpil la, m te oblije pran lari a, poutèt se pou yon bezwen m pran lari a, m pa pran lari a pou initil, m pa konn si w gen kontwòl misye men. Monchè, mwen nan lari a m te ye la, se pandan m ap brase nan lari a m di ban m pase wè si misye te la men m te gen kontwòl misye kèk tan menm. E ke misye m te toujou konn pale avè l, m te konn vin lakay li a men e lè m mande enfòmasyon pou frè Jan, yo di m frè Jan mouda isi a. Li pa ret nan kay sa ankò. Mwen menm m ap chache l ni anwo ni anba patnè men m pa ka gen kontwòl misye menm patnè. Sa w ap di m konsa? Bon bagay w ap pale oubyen bagay? Ey, lè w fini baz, nèg sa yo e blofè yo ye, w ap difisil pou rankontre ak nèg sa yo papa. Non, poutèt misye frè Jan menm pa lan manti a, poutèt misye se bon zanmi m li ye bagay sa yo. Bon, m ka esplike w bagay la, paske se akòz karantèn nan, misye te baz mwen te ye bagay sa yo, frè legliz bagay. M te konn, m t alèz ak misye. Pandan karantèn nan m pa sou enk seri bagay sa, m te kwaze ak misye, m te di misye kòman l ka ede m, misye te di l ap ede m bagay sa. L ap ban m yon ti bagay pou m distrè m, poutèt m pa nan enk seri, m pa nan travay, poutèt sa m te tcheke misye. Kòm ou di misye pa ret la, m menm pa kwè paske aprè m te wè misye ban misye rele misye m wè. Monchè, mwen ban m di w byen, patnè, ou wè nèg, bon, ou wè nan moman kowona sa patnè, Pito nèg kwè non nèg ki nan lari a kwè non nèg ki levanjil wi papa. Nèg sa yo tèlman bay manti menn. E pa sèl ou kap pran anba yo a non patnè menn. M pran anba kou sa yo deja wi menn. Se pou w echwe monchè. Ou wè menm si w ta rele la wap jwenn telefòn li fèmen. Rele l pou wè. Bon, m rele misye tou menm paske m pa wè ke frè Jan ka banm manti. Oh ah monchè bon m di w menn. Bon m di w. Sou frè Jan gen tout espwa. Nèg sa yo tèlman bay manti menn. Kolòn, m pran nan men on nèg lòt semèn, avan yè menn. Li fè m mache patnè menn, li fè m mache kòm lal moute san m pa vle wi papa. Tèlman nèg sa yo bay manti, li fè m vire mezi, mezi peyi a tèt anba wi menn pou m rankontre l m pa ka jwenn li non menn. Tèlman nèg sa yo bay manti wi menn. Ou wè sa m ap di w la menn. Konpayi a di m telefòn nan fèmen menn. Nan men m pa di w, nèg sa yo tèlman bay manti patnè menn. Se nèg yo menn, ou pa fin fye yo non menn. Tèlman nèg yo bay manti wi papa. Yo kolòn. Mwen menm m di w nèg sa yo patnè menn, yon nèg yo ou wè li kite zòn nan, li al rete yon lòt zòn. Epi li genlè menm telefòn li chanje. Menm telefòn li chanje. Ou konprann? Tèlman nèg. Ale wè, bon m di w, ou gen dwa vin lakay li la. Nèg sa yo tèlman bay manti, yo gen dwa gen kòb la, yo pa ba ou non, yo ba ou yon fi. Yo jwenn fi a nan lari, yo bay li wi. Tèlman nèg la yo fòkè wi papa. Monchè men, afè yon gason e pou yon gason men. M ta esplike w ka men, m pa konnen sa w te ka di nan sa, sa w te ka ede men, paske yon ti jèn menm avè m ou ye men. Ou konnen vi aletranje a baz, bagay yo konplike men. On ti jèn m ye, m gen madanm men. Ou konnen depi w gen fanm nan kay men, se yon pakèt bagay. Kote w ka pase kay on nèg nan lari a, w ka manje yon grenn diri mawon, fò fanm nan men li pa ka fè l, fò w oblije met kò w deyò pou w wè sa k gen nan lari a pou pot pou madanm nan men. Monchè men, depi avanyè chodyè pa moute lakay la men. E fanm nan grangou, m grangou men. Se dlo sèl fi a fè maten an la men, m wont men, dlo ki sot nan je m, sèl avèk. Sèl frè Jan sou li m te gen tout espwa m men. Tout espwa m men, se te sou frè Jan m te ye men. Bon, m pa konnen men kòman w te ka ede nan bagay sa yo men, si w te ka fè menm kòb manje sware a sètman ta soti men, paske bagay yo pa bèl nan men menm men. Kèt! Bagay yo fòkè wi. Shit man! Kounya patnè m, adye! Bon ti gason pou jan lavi sa di la w al pran anba nèg sa yo, nèg sa yo ta tchwe w papa. Kèt men, monchè! E men, bon kata bous mwen m pile lakay papa men. Epi pòch mwen konn chaje men. Nèg ba, yo pa bèl nan menm menm men. Fanm tout es, bon m te gen espwa sou misye m fè menm fè fanm nan mete dlo cho men pou menm son espageti m ta achte nan lari a ta met nan dlo a. Monchè, ban m fouye pòch mwen m wè si m ta jwenn yon 10 goud m ba ou, paske Bagay yo pa fasil menm non men, menm yon 1000 peso ou ta jwenn men li te ka rete w byen men. Men mwen spaghetti men li pa achte wi men. Nèg pa sou serye la menm non. Genlè menm lajan genlè resi pèdi. Ou tap gen move chans wi patnè men. An i la. Monchè, m gen ti kòb sa la men, m pa ka ba w tout non papa, w ap oblije pran 20 an ladan men. Epi w a degaje w men. Paske nèg yo tèlman bay manti men. Epi aprè men. Wa degaje w men, ou konprann men. Petèt ke bagay yo konsa yo ye men. Ou konprann kolòn. Petèt ke degaje w, petèt ke si w pran anba nèg sa yo men, wa Ya koupe kou w, baz. Prete ou prete m ni baz oubyen ban m ou ban m? Non, ou mèt pran monchè, ou konnen tout mal on nèg e pou on nèg li ye menn. Mil respè wi menn. Wa degaje w menn, poutèt ke ou konnen frè, lavi a e sa l ye, demen si e ou k ka jere m aprè menn. On love baz, pa gen pwoblèm non menn, anpil respè, ni a kolòn. Waw mesye nan lavi a gen bon grenn toujou wi mesye gade tout kòb nèg la banm mesye gwo 20 mil goud mesye ah gen kòb pandan kasi 2 semèn la mesye wala ton ti sak ton ti foun diri la map tou pale manzè foun diri a fòl konte grenn li paske anba kowona sa la pa gen banbòch papa se m te pran lari a la mesye m pranl pou bon wi gade yon may m fè mesye may la pase sou pou bon wi. Langèt menn. Fò Bondye beni jèn sa wi mesye. Wè afè fanm sa w gen nan lavi sa. Fanm ki koz map mande konsa wi. Menm si ba yo pa bon mwen menm m te ka reziye m pase ka yon blòdè m ban yon grenn diri maka. Kèt mesye sa bèl wi. Antoulèka se lavi. Mesye se korona sa fè nèg abi wi mesye. Nèg la li kwè m li pa konnen e kòb li mande m. E nèg la pa konn ki kòb li ye se pou kòb chada si atè. Bon jan m konnen gon vye granmoun nan lari a la ki pran pòz avèg li k ap met may sou moun mache pran lajan moun. Si m pa t pran kòb sa nan men granmoun sa a misye pa t ap janm bon non. Men si m mouri misye ap mouri tou. Poutèt ke granmoun sa a malfektè mesye. Se kòb a ye kòb chada yo ye wi menn. Èke misye, waw, jan m konnen granmoun sa malfektè. Bon, si misye mouri mesye, yo ta konnen misye te pran kòb nan men m. Bon, èske m pap cho? Kòm lari a se may li ye, yon nèg met may pou viv patnè menn. Si misye pa met may, bon, si misye ta kite, li kwaze avè m ankò, bon, l ap pou denyè kou. Wè, frè Jan, frè Jan li a, frè Jan, frè Jan blo, e mwen ki pou blo misye. Èke lè misye ap vin mande m ankò, l konnen l ap jwenn epoutan kaka l ap tire, poutèt ke mwen menm tout may m mete m pa ka pran pou m ap ba ou nèg. Si granmoun nan, si granmoun nan te la, e la wè pa li. M pa ladan non, mwen wè tout kòm. Oh. Oh, gade yon Ayisyen lòt bò a. M pral pran pòz mwen m pa wè. Petèt m rale kò m. Petèt la la lage yon bagay nan men mwen. M pral pran pòz m pa wè. Granmoun sa genlè avèg. Ha granmoun sa pèdi nan lari sa lè sa. Mesye gad kòman ti granmoun bat mouda l. Kote l prale lè sa menm? Banm al dèyè granmoun sa paske m wè l ap kraze mezi tèt li nan mouda bwa sa yo la. Granmoun! Men granmoun sa w ap fè nan lari a la? Kote w prale? Ou pral achte? M pa nan lari non. Gade yon granmoun, ki kote w ta prale? Lakay mwen m ye wi. Ou ta pral pise? Non, nan twalèt la m soti, m sot pise. Ebyen nan lari la wi granmoun, ki kote w rete menm? Oh, bon m lakay mwen w ap mande kote m. E nan lari a granmoun. Gade monchè, ou genlè vòlè oubyen vin vòlè bagay mwen lakay mwen la. Gade yon granmoun mesye, ki kote w rete menm lepè? Gade yon granmoun mesye oh. M pa wè non, a kiyès m ap pale la? E ou pa wè nan lari a granmoun? Ou wè de je m fèmen, m pa wè. Ou genlè w avèg wi granmoun, sa w ap chèche nan lari a granmoun? Bon si machin frape w nan lari a, gade yon granmoun mezanmi. Oh, m pa nan lari monchè, e lakay mwen m ye wi. Genlè pòt la te ret ouvè m sot deyò. Manyen pou wè, ou pa wè sa e bwa. Rete. E nan lari ou ye granmoun. E sa fè m santi m. Pye bwa. Se yon pye bwa? M panse e poto kay la m ap frape. Konbyen tan w gen Chili granmoun? Konbyen tan w gen nan peyi a granmoun? Ah monchè m nan 3 zan e fraksyon yo konsa. Konsa w sot Ayiti tou avèg granmoun? Non monchè de je m te wè. Ban m met chapo a nan tèt ou granmoun. Mete, mete, mete. Mezanmi oh gade yon granmoun mezanmi. Mete, mete. Ou pa gen moun isit ak kiyès w ap viv granmoun? Ah m pa gen pèsòn. Vin mennen lakay ou granmoun. Bon ou pa konn kote m rete, m fout lakay mwen yon bagay. Se yon bagay w ap lage nan zago, ban m yon bagay monchè. Sa w bezwen la granmoun? Ban m lajan monchè, m konn kote m prale. Mezanmi oh, bon granmoun non, ou se yon ti granmoun konsa vrèman ou ta sipoze, m ta sipoze pran, m pa gen anyen non ti granmoun. Monchè se Ayiti m. M anvi ale. Men konbyen tan w gen isi? M pa fout di w m gon 3 zan e faksyon yo, w ap radote. Men kòman, e pa w ap joure m granmoun, gade. Monchè fout lage m mèt monchè. Ou fout lage yon bagay nan zago m ap fout fè malpwòpte. M mèt monchè. E pa w ap joure m granmoun, e men konsa, e ou pa avèg vre granmoun, gade w granmoun m ap mennen lakay. Ann ale granmoun, vin m ale. Lage m, lage m. E fout lajan pou ban m w ap fout vin di m e bagay ou a. E men granmoun pa ka ret nan lari a non granmoun, si. Bon, èske w konn kote m rete? Lage m, mèt. Si mache pa bon nan lari a granmoun, gade w granmoun, granmoun sa yo toujou. Zanmi yo, antoulèka granmoun wi mennen w lakay ou, paske ti granmoun tankou w pa ka ret nan lari a, paske machin ka frape yon ayisyen w ye, paske m pa vle pou pa wè de twa jou toujou. Non, m pa wè non, men m ka fè de jou ap viv toujou. Men granmoun, si w nan lari a machin ka touye w. M kay nan zòn sa yo m rete. Non, sa e kay ou menm. Ki ou fout fè konnen? M konn wè w nan zòn nan la, nan bò bagay la. Bon, ou konn wè m. Kote m ap antre? Ann ale granmoun, ann ale. Ah, monchè, lage yon bagay nan men m. M devan lakay la, m ka antre. Lage yon bagay nan men m. M pa gen anyen non granmoun, m pa gen. Ah, mèt monchè. Fout demaske la mwen. Antoulèka granmoun, kòm ou vle ba, m te gen yon ti monnen la. Ban m ba w yon bagay ladan l. Ayi, ban mwen. Men non. Gèt mare m non. Granmoun sa.